Kasayòl se youn nan gwo bout tonton komedyen ki te konn ap fè moun ri depi lontan. Mwen menm, li te konn fè m ri depi lè m potko menm kite pise nan kabann. W ap sezi tande kòman eta sante atis la ye nan moman. Non, sante a pa twò anfòm non. Kijan w santi menm? Kijan w ye menm? Men se yon pwoblèm ke m genyen nan pye mwen k ap domine m. Oh, sa vle di ou vle fè m konnen ke ou malad nan pye? Wi. Ok, ok. Waw. Donk aktyèlman la ou lopital pa vre? Lopital mwen ye la. Men pandan w lopital la, èske ou jwenn swen? Èske ou jwenn swen? Èske ou jwenn ase mwayen pou jere tèt ou pandan w lopital la? Monchè, ou byen di w. Gon timoun 2000 ki pa ka di Kasayòl pa t konn fè l ri depi lontan. Tanpri, sipòte Kasayòl pou nou epi.